mechan anpil. E te amo, te amo 509 Jessica k lage videyo, ou ta pa ale, ou ta pase sou li, ou pa gade l. Oh, nou t ap mechan anpil so. Bonswa tout fanatik Te Amo 509 Jessica yo. Moun k ap pale avè w la la, se Kervens. Non atis li se Love NG. So, se AJD ki vin fè ti pale avè nou la jodi an. So, AJD ap mande tout fanatik Te Amo 509 Jessica yo pou pase al sipòte l sou YouTube. So, depi se Te Amo 509 ki voye moun al sipòte AJD, m gentan konnen y ap fè l. E depi tou se AJD ki voye al sipòte Te Amo 509, m gentan konnen tout fanatik AJD yo ap fè l. So, m ap di tout fanatik Te Amo yo mèsi, paske m gentan konnen yo pral sipòte m. So, paske m gentan konnen yo pral sipòte m, depi se Te Amo ki voye yo, yo pral sipòte m. So, m ap di tout moun mèsi pou sipò ou. So, videyo ki sou AJD Production yo, so, se videyo ki vrèman funny, so, w ap renmen yo, y ap fè w ri, so, m gentan. Pandan semèn nan la, se yon machin pou m te pran, pou m debake a bannann. Vòlè a manje tout bannann mwen. A mesye venn nan mwen yo frèt. Li kounye a l kòmanse mi. M ap fout tchwe yo. Mwen, m pa vann pantalon m pou bèl mwen. M pa vann pantalon m pou bèl mwen. M gen ti bal ak rele Jonas, m di l pou l vin bay bwèt nan jaden an. Li pa janm vini. Men kounye a yo koupe l depi se bannann mwen genyen. Enben kounye a m ap fout tchwe yo. M ap fout tchwe yo. Mezanmi oh, m ap fè travay mwen, ti gason an vini la, li vin fè m kite travay la. Lè konsa m te byen fin lave veso yo. Bon, m pa menm konn anyen de granmoun nan menm. Kounye a l ap vin pote m plent pou granmoun nan. Antoulèka, te m al kot madanm li paske mwen pa ka sipòte bagay sa. Li maten, tonton m leve, li kite m nan kabann. Li pa di kote l ale, li pa di kote l pa ale. M pa konn si se bèt yo l al wè, m pa konn si se jaden l ale. Paske depi lòt jou m te tande yon zanmi m ki te di m y ap vòlè bannann yo nan jaden an, li ka nan jaden an. Ou konnen depi lòt jou tou lapli ap tonbe. M al gade èske bèt yo bwè dlo, èske bèt yo manje kote yo ye a. Paske konsa m prale wi paske gen labou. M ap voye pou rad mwen, pou lòt rad mwen yo sal. Kite m pran manchèt mwen. Nan yon bwa kale. Paske lòt jou m t ap kaka. Gen yon nèg ki te fè m kaka anba kout makak. Kite m gen manchèt mwen. Y ap vòlè jaden sa a konsa. Bon, mwen si l vini pale avè m, mwen m ap mete l nan jaden an. Poutèt mwen, li konnen vòlè pa konn jwe avè m mwen menm. Li konnen jaden vòlè pa konn jwe avè m. Bon, m konnen lontan frè Rosemon. Jan frè Rosemon lontan pa konn met pantalon l pou bèl twal, kounye a frè Rosemon kite yo ap jwe avè l. E poutèt li kòmanse granmoun. Li kòmanse granmoun. E sa k fè y ap jwe avè l kounye a. Mwen menm depi li vin la, lè li pase la, lè l pale avè m, m ap mete l nan jaden an mwen menm. Mesye! Oh oh! Konpè! Konpè Léa! Oh, frè Rosemon, ki jan w ye? Oh oh! Kounye a ou retounen? Kounye a m ap vini nèg a. I kòman bagay yo ye anba a? Ah! Konpè Léa! Se mwen m pa ka pale. Vòlè yo pase nan jaden an. Vòlè yo fin ak mwen. Vòlè yo fin ak mwen nèg a. Vin pa isi pou nou pale. Wi. Kounye a menm m t ap pale la frè Rosemon, m di bon, e poutèt nèg yo wè ou kòmanse granmoun, ki fè y ap jwe avè w, poutèt lontan m konnen vagabon pa konn jwe avè w, vòlè pa konn rantre nan jaden w konsa, ou pa konn met pantalon pou bèl twal. Nèg a wi! Sa k pase a la a? Se sezi pou ta sezi wi. Se vin nan mayok mi nèg an wi. M ap fout tchwe yo. M ranje jaden an nèt. E vre frè Rosemon? Ah ah! M konnen w pa konn. Gad ou m ap fè l. M konnen w pa konn met pantalon pou bèl twal frè Rosemon. Yo se vòlè plon fè. pwofesyonèl, wi. Talè a m ap panse, m di, depi w wè y ap fè sa, se mouri yo vle mouri, poutèt m konnen w pa konn jwe ak moun, ou pa konn pa nan ouvè dwa. M pa jwe, mon konpè. I, m ap ede w ak jaden an tou, poutèt yo wè w kòmanse granmoun. Ou kòmanse granmoun, ou pa ka leve bonè pou al nan jaden, e pou sa k fè w ap fin ap jaden ankò. Bon, mwen menm m ap ede w avè l. E m konnen ou, yo pa konn jwe avè w. Non, mwen menm lè m kenbe yo, m kraze yo, m kraze yo, m ap fout yo gwo kout baton tou si m pran yo. Mèsi, konpè. Wi. Konpè, se ou m ap bay jaden an, m te bay yon ti bray jaden an. Ti bray la pa ka fè anyen ladan l, li debalize l bon. Bon, fò erezman m konnen ou pa gen kann anba, ou pa pran kann. E pou w pran kann pote pou timoun yo, wi. M te pran ti kann pot pou timoun yo. Wi, pran kann pote pou timoun yo, m konnen ou pa gen kann. Konpayi a! Moun ki p ap travay! Se ou, ou mèt rele l vòlò wi. Erezman, e poutèt sa fè y ap vòlè konsa kounye a, yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Yo vle ap moute desann nan lari, yo pa vle travay. Konpayi a, y ap ba yo bwa kale. Wi, y ap mouri. Tout nèt ap mouri. Se nan bwa kale nou ye la wi. Konpayi a. Ti kann sa bon wi. M ap pote l pou timoun yo. Wi, timoun yo ap anmize yo. Ah, m gon sèl ti nyès. Timoun yo ap anmize yo konsa. Y ap anmize yo nan tan yo. Wi. Konpayi a. Sa w ap fè pou mwen? Jaden an nan men w, nèg an. Wi. Degaje w. Tou senpleman, m ap montre w kote ki bon, kote ki pa bon. Paske fò w manje. Ou tande konpayi a? Wi, wi, frè Rosemond. Pita, pase kote. M pral lakay ou. M pral lakay ou. M pral lakay ou. Pou nou ka pale nèg. Ou gentan sot nan jaden, ou p ap tounen nan jaden ankò, w ap lakay ou. Bon, gade fò m ta tounen nan jaden an. Fò m ta tounen nan jaden an pou m moutre w bagay yo. M pral lakay ou pou w ka moutre m bagay yo. Pou w ka moutre m yo, poutèt ou konnen jan bagay yo ye a. M konnen ou te trèt, frè Rosemond. Non, ah! M konnen ou te trèt. M pi rèd. Wi, wi. Bon, frè Rosemond, m ap travay, wi. N ap wè, tande. M pral lakay ou aswè. Ok. Wi. Men, m ap nan jaden an, m ap retounen nan jaden an ankò. Pase kote. Jiji! Madanm o! Oh, kote w ye la pitit? E pa mwen, antre non, antre. Papa m pa janm wè w. Mwen la wi. Gade chita Jiji mesye. Kòman w ye la madanm? Mwen anfòm, e ou menm kòman w ye? Enben, ou konnen pitit mwen nou la n ap lite. Kòman w ap bouje ak granmoun nan la? Ah, anben pitit. Eh, granmoun sa a se yon degoutan li ye. L ap fè degoutan pitit. Fò nou wè sè nou nan. Nou la n ap lite. Yo kounye a la. E konsa. Bon mwen menm m pa ta renmen kite granmoun nan kounye a la non. A depi w wè sa jere w byen kounye a. Ah ki jere byen pitit. Ebyen ou konnen li banm yon ti kòb. Men se pa jere l jere m byen. Paske jan m wè granmoun sa ap fonksyone a mwen menm m sispèk genlè granmoun nan genyen kèk ti fanm deyò a l ap jere m. Apre ou konnen y ap toujou wè nan ti demwazèl, ou konnen granmoun. E sitou demwazèl yo pa fè respè yo deyò. Ah si. M pa ka konprann granmoun sa Jiji, m pa ka konprann. Granmoun nan te kòmanse byen ansanm avèk mwen, bon, kounye a la, bon, m pa ka konprann granmoun sa. Anba nan sa m te bezwen. W ap pot kwa lakay ou e sa m pa t genyen. Apa gen yon jènjan la ki vin pote plent pou mari w la. Oh, sa l ta menm? Oh, m tande mari w la ap pede yon ti sè l, m tande l renmen. L ap pede bay ti sè a pwoblèm. Antoulèka pale tande. Ou wè si w pa pale granmoun nan, on bon lè w ka vin tande lanmò l. Paske, pou jan ti gason sa pale avè m nan, l pale trè byen. Sa w di m la Jiji? M t ap rele w nan telefòn, m pa t ka jwenn ou. M travay avèk granmoun sa mesye. Mesye jan m konnen m pale ansanm avèk granmoun sa. Epi m ap pale ansanm avèk li, tout fason m pale ansanm avèk li. M di konsa, jan m wè w la, jan m wè w ap sèvi avèk mwen an, ou genlè gen kèk ti jèn fi deyò a w ap okipe. Mezanmi, granmoun sa a menm sèmante, granmoun sa a sèmante, li di m non, l plede, l plede, l plede. Li di m se sèl ou menm sèlman m genyen. O, sa m pral fè jèn ti fanm? O, se granmoun mwen ye, kote m prale avèk jèn fanm pou y al kale tèt mwen? O! Daprè ou menm yo t ap ba w verite? E konsa gason ye wi pitit. Si w kwè nan gason. Mezanmi! Antoulèka, pitit mwen pa ka di w anyen. Kounye a la, mwen menm m ap tann li vini, m ap tann li vini la pou m pale ansanm avèk li, pou l pa al ban m pwoblèm. Lè l fè yo tiye l, touye l deyò a kounye a la mwen menm pou l pote chay la ban mwen. Lè yo kenbe l, yo bat li, yo konfre l kounye a pou l pot chay ban mwen, pou mwen menm menm pou m pase mizè ansanm avèk li. Kounye a fanmi l gen dwa menm di konsa se mwen menm. Wi. Yo pral di yo k fè konbinezon a jèn gason. Kounye a la yo pral ban m chay pote. Yon pakèt vòlè y ap mache vòlè yo pa vle travay. Bon mesye ooh gade frè Rosemon genyen mesye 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 ooh. Frè Rosemon. Bonjou frè Rosemon. Nèg anwe. Nou pa pli mal. Kòman sa ye? Nou pa twò pli mal non. E pa ti jaden m gen la non. Ou te pa voye ou pase lòt bò a m pa janm wè w pase ankò. Bon, m konnen ou di m wi, ou w ap envite m pou m te vini. So monchè bon, m pase la. Sa w konnen? E ou wè si tèlman gen benediksyon lapli ap tonbe. Gade anbè, gade anbè, gade anbè. Ou pa joumou wi, ou pa wè. Joumou. Frè Rosemon, men ou peye moun pou netwaye jaden sa. Monchè koupe, koupe ri a. Lapli ap tonbe men n ap rete mouye wi. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se travay nou ye, frè Rosemon. Monchè nèg an wi. M te gen yon ti bray m te bay pou jere jaden an pou mwen. Ti bray la demalize tout bagay wi nèg an. Li fè konnen jaden an se ti nan li. Bon monchè ou te envite m pou m vin ede w, ou menm vin ede la, m voye vin ba w lanmen maten an la wi poutèt m wè jaden an bèl, jaden an bèl. Jaden an bèl nèg an wi. Ou te gentan, ou te gentan rele m frè Rosemon pou m te vin ede w nan jaden sa. Wouy! Konpè Eliya se ou menm ki te ka ede wi a vye jaden an nèg an wi. Monchè apre de jodi a nèg an wi, jaden ap tout kontan. E sèl ou k ka ede m a jaden an wi. Si mwen ya gen respè pou ou. Ya gen respè pou ou nèg an wi. Paske bò isi a nèg yo pa jwe non. Erezman. Se pou ou te di m ou t ap ranje jaden an, ou ranje l? Ah ah! E venn lanmò yo menm, m te di w sa! M konnen, m konnen nèg pa konn jwe avè w. Ah! Ou pa itilize pantalon pou bèl pantalon. Non, m pa itilize l pou bèl twal nèg an. La, gade! La, ou gen pou jwenn y ap mouri vant anfle. Lè yo kòmanse mouri, y ap konnen. Lè yo kòmanse mouri, y ap konnen. N ap pran yo. Bon, frè Rosemon, m ap kòmanse travay. Bon, e semèn sa a, m konnen fò w vizite m wi pou pot ti manje pou mwen, ou konnen bagay yo pa bon, m pa bon non frè Rosemon. Non, m ap vizite w nèg an. Ok, ok. M ap vizite w. Bon, m pral kòmanse travay. Anpi pa bezwen rete mouri non. Si w jwenn bagay pou w manje. Sa byen frè Rosemon. Ok nèg an. Eyy! Alon konpè Elia sa a. M konnen Elia pa pot pantalon pou bèl twèl. E! Ti man ya respekte li.